Oh, you said you gonna punch me? You gonna punch me? Ou pral wè yon bagay. You gonna vin punch me non. Vin punch me. Vin fucking punch me. Men kwa manman w, men kwa papa w, vin pile l, tonnè boule m, m ap fucking antre sa anndan w. Vini, e pou vini. Bon, bonjou frères et sœurs, mes amis visiteurs, visiteuses et visitrices et salopreuses. Cette vidéo gen anpil betiz ladann, so silvouplè si gen timoun pa gad videyo sa, epi si gen granmoun tou ki pa renmen betiz, videyo sa pa pou ou paske il y a beaucoup de betiz sal ladann. Epi manman, silvouplè pa gad videyo sa. So, nan videyo an, m ap moutre kòman kèk ayisyen lè yo ye, lè yo nan wout epi gen anpil trafik epi yo vrèman fache. Ok? One love. Enjoy. Mwen pa konn kisa m ba yo, mwen pa konn kisa mwen fè yo, e mwen. Gade yon tenten mesye! Yo, move the car! What are you doing, yo? What the hell? Epa misye pran lari an kòmsi e pou li l ye. Why did you stop the car, yo? I gotta get to work, I don't kaka. Yo, ki chawony sa misye ap fè la menn? Yo mache machin nan! Ay gyèt manman w, move the car! Misye gèlè nan koko manman w te pran lisans ou menn. Toujou. Bon, limyè an vè ou fè l wouj ankò chyen. Limyè an fucking vè yo fè l tounen wouj menm jan latcha ki nan koko manman yo wi. Mache machin nan! Epa kijan fè moun sa yo pa konn kondwi konsa menn? Anben e plimen w te plimen license officer an pou l ba w lisans ou an chawony. Yo, e sou do koko manman w panse w ap woule la menn? Hein, lari an se anndan manman w nou ye? Ou w ap fè sa w vle man, you doing whatever you want, what the fuck is that man? Fuck you man! Fuck man, mache machin nan! Ah! Anmwey mache machin nan! M gen travay m al travay nan gyèt manman w! Zo koko kale gyèt manman w! Tonnè boule m, mwen menm si m te gen papye m nan peyi Amerika, si m pa t ilegal tonnè kraze m t ap foure pye m nan bounda nou. M pa ka tann yo fucking ban m citizenship mwen. Tonnè boule m! E mwen k konnen sa m ap fucking fè nan peyi sa nan gyèt manman nou! Man, fuck you! Oh, fuck me, fuck me, gade, gade, wè, avè m al kore manman w, m wè Jovenel k ap vann bannann anndan manman w. Men machann, bannann pou vann, bannann pou vann! Nan zo koko kalangyèt manman w, chawony! Shut up, bitch! Oh, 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 you say I'm a bitch? You say I'm a fucking bitch? Bon, avè m al kore manman w, m wè Sweet Micky k ap jwe pyano. Sa k pa konn Micky? Men Micky nan boul la gyèt manman w! Tonnè boule m, m ta fout on zòklo wi, m ta fout on zòklo nan men w. Epi ou menm sispann klaksone koko manman w. Mache machin nan. Bon, bon, your mom's pussy is not a cemetery. Chak tan l ap antere zozo, fè krèk manman w pa yon simityè. Tout tan l ap antere zozo nan nan gyèt manman w! Yo, move the fucking car! Epi ou menm poukisa fucking klaksone nan gyèt manman w? Ou pa fucking wè se moun devan yo menn? Ou pa fucking wè se moun devan yo ki pa vle fucking mache machin nan? Koko manman w ap klaksone konsa? Epi nou pa fucking move machin nan nan gyèt manman nou! Zokoko gyèt manman nou! Shut up! How about you go back to your country, man? Eh, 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 kisa w di m la? What you say to me, go back to my country? First of all, this country is not for you, motherfucker, nan gyèt manman w. Epi, attendez-moi, attendez-moi, gade, premye janvye poko rive, m fucking bwè soup joumou nan koko manman w. Hey, you think you could fucking cuss me out? You think you could fucking cuss me out? Konnen pa fucking konnen kiyès ki la. You think you could fucking cuss me out, man? I don't even understand what you're saying. Hey, maledve chawony! Bon, kounye a m pral moutre nou kijan sa te ye lè menm ayisyen sa te ap eseye soti nan yon parking lot epi li te jwenn yon sitiyasyon avèk yon moun. Ok? Ok. Bon, bon, yo, yo, bon, man, you see me trying to get out the parking lot, epi, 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 you stand right there, man. Poukisa w fè sa? Why you do that, man? What kind of shit is that? What kind of kaka is that, man? Shut the fuck up before I punch you! Oh, you said you gonna punch me? You gonna punch me? Ou pral wè yon bagay. You gonna punch me? Non, vin punch me non. Vin punch me. Vin fucking punch me. Men kwa manman w, men kwa papa w, vin pile l tonnè boule m, m ap fucking antre sa anndan w. Vini, e pou vini. Vini e pou vini, m antre sa anndan w li pa soti. M pèdi manchèt la anndan w. I don't even understand what you're saying. E vre? Move the fucking car. Sa k pa kapab yo, an nou lonje lanmen ba yo. Egoyis, Ak mechanste k ap detwi nou, iyele, iyele, ba n yon chans pou Ayiti peyi nou. Saloprez yo, ak mechanste k ap detwi nou, iyele, iyele. What the fuck? What the fuck? Why you crossing the street like that? You don't see me coming? Eh? You don't see the car? Eh? Ou pa janm tande pale de timoun, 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 lè w ap travèse lari fò w gade agoch adwat, ala ke souke, souke sa, ala ke souke, souke sa, eh? Eh? Yo pa t montre w a travèse lari a? Ou pa janm tande de sa? Timoun, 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 lè n ap travèse lari fò n gade agoch adwat, ala ke souke, souke sa. Aprann sa tande, learn that. Nigga, I don't even understand you. That means kids, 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 when you motherfucking crossing the street, look left, look right, ala ke souke, souke sa, ala ke souke, souke sa. Bon, pa bliye like and kòmante e let me know sa nou panse de videyo an. Ki favorite line nou nan videyo an nan comment lan, make sure nou mete sa. Ok, mwen, favorite line mwen, mwen menm sa m te di an, se mwen k kreye l tou. Avan yè m al plimen manman w, m wè Sweet Micky k ap jwe pyano. Sa k pa konn Micky, men Micky, boul nan kèt. Jan m di nou an, rezon k fè m plis renmen l tou an, pandan m t ap edit videyo an, m still ap edit videyo an. Kote w wè m chita la, m still ap edit videyo an. But, pandan m t ap edit videyo an, lè m di blòdè an, m wè Micky k ap jwe pyano. Sa k pa konn Micky, men Micky konnen m di konsa, ah, li manke yon ti ji, li manke yon ti ji, so m al pran, m ale sou pyano sa, m fè sound effect, nou konnen gwoup Micky an fè an lè y ap bagay nan. So m pran sa, m mete li sou laptop lan, m ranje l, ou konprann sa m di w lan, pou m mete anba bagay lan. M te vrèman renmen ke mwen fè sa though. E sa k fè m ap pale de li anpil konsa. But yo, shout out to that group though. That group is chawony anpil e m renmen sa. Ou konprann mwen? Depi w jis tande tak, ou gentan konn sa pou di. M renmen sa anpil, tonnè boule m. Epi yon lòt bagay, anpil moun pa konnen tou, se mwen menm ki toujou edit videyo m yo. Straight up. Ok, se mwen menm ki toujou edit videyo m yo. Jan w wè m ye la, wè la, jan m enstale m nan la, nan ti ofis mwen la, se la mwen edit videyo m yo. Well, e pa la m toujou edit videyo m yo non, but kenenpòt kote m ye, se mwen menm ki edit videyo m yo. Ou konprann sa m di w lan? Mwen ki ekri videyo m yo, like, e mwen ki fè afè mwen menm ki travay, edit, shit like that, ou konprann mwen? Se yon one man team mwen ye, ou konprann mwen? Se mwen menm tèt mwen avèk cheve m. 90% of the time, se mwen menm k ap filme videyo m yo tou. Ou konprann sa m di w lan? M vle nou konprann sa. Ou konprann sa m di w lan? But gen de lè m pa ka filme videyo yo paske gen de scene se moun ki oblije kenbe kamera pou mwen. But videyo sa se Visual Creole avèk ti sè m nan ki te rekòde videyo sa pou mwen. Ti sè m nan te rekòde de dènye pati yo, epi Visual Creole te rekòde kote mwen t ap di betiz lan. Li te vrèman difisil pou misye kenbe ri l, but I'm so happy we got it, we got it done. So, on ti bo pou Visual Creole, mwa, epi ti sè m nan, m apresye sa, one love li ye. M p ap di non ti sè m nan, but, ouais. Epi, je veux vous dire aussi que je fèk kreye yon website ki rele salopreuse.com, on sit kote mwen ap gen machandiz, kote mwen vann rad avèk slogan ke mwen fè yo, ke mwen di yo. Ok, so, tout vrè fanatik mwen yo, m ap di nou al sipòte m sou salopreuse.com, achte yon bagay pou nou ka sipòte mouvman. Ou konprann sa m di w lan? M fèk kreye website lan. So, ap gen plis machandiz k ap vini. Ok? Plis rad, plis clothing k ap vini sou salopreuse.com nan. So, e la pou n al sipòte m. So, m rele l salopreuse.com paske se mwen menm ki kreye mo salopreuse lan. So, m jis rele l salopreuse.com. Straight like that. So, wi, so, al sipòte m sou salopreuse.com. Mwen ka ship tout kote. M poko ka ship Ayiti paske bagay yo difisil, but m ka ship an Frans, an Guyane, nan tout peyi, an Paris, m ka ship tout kote. But an Ayiti, unfortunately, m poko kapab, m poko kapab paske sit pa yo vrèman diferan, diferan. So, al sipòte m sou salopreuse.com. Epi pa bliye abone sou chanèl mwen an, kote nou wè l make subscribe lan, make sure ke nou al subscribe sou chanèl mwen an. E lè w fin subscribe, w ap wè ti klòch la parèt, m kwè ti klòch bagay ki rèd kòm se yon klòch lan, klike sou li pou chak tan m poste yon videyo pou YouTube ka di w baw, Ilay lage yon videyo pou w pa janm rate videyo Ilay yo. Nou konprann sa m di w lan? Ilay li ye, Ilay l ap toujou ye. Nou konn bagay yo deja.